Oh, Soprit. Ki gen menm frè? Sa k cho, m pa janm wè w menn. Ah, ou konnen nou poze menn. Ki gen? E depi lè m ap vin lòt bò a la, m ap gade w, m wè w ap souke tèt ou menn. Yo, sa w gen menm? Esplike m non, sa k pase w menn? Yo frè, ou pa konnen madanm mwen kite m menn, l al jwenn yon lòt nèg menn. Ou serye nan sa w ap di m, madanm ou kite w al jwenn yon lòt nèg, epi w ap souke tèt ou, w ap bay tèt ou pwoblèm konsa menn? Oh, sa ban m pwoblèm anpil wi frè. E m te renmen manzè anpil menn, manzè pa t dwe fè m sa non. Yo menn, di w yon konsèy. Ou jèn timoun, e ou wè nan mond sa n ap viv la, si te gen 3000 fanm, gen 2000 gason. Ou konn sa m vle di w la? Sa vle di gen 1000 fanm anplis. Pa janm ba tèt ou pwoblèm, tande, pou yon fanm ki kite w. Sa vle di ou vle, anben si m byen konprann, ou te gentan achte kòd pou tchwe tèt ou la menm? Oh, men, apèn m te gentan achte kòd la, m pral tchwe tèt mwen menm. E paske m vin fè yon reflechi la, wi menn. Sopita, sa vle di ou pral tiye tèt ou pou paske yon fanm kite w menm? Men m te renmen manzè anpil, men m te fè anpil sakrifis pou manzè menn. Ou serye nan sa w di, ou pral tiye tèt ou paske yon fanm kite w, ou pral tiye tèt ou pou sa? Epi m pa t gen lòt chwa. Chwa mwen e tiye tèt mwen. Mete gason sou ou, mete kran sou ou, ouvè sèvèl ou pou w tande sa m ke m pral di w la. Ou wè nan lavi sa menm, si yon fanm arive kite w, y al jwenn yon lòt nèg, kite ale. Paske ou pa konn ki favè l fè pou ou. E m ap di w yon dènye konsèy ankò. Pa janm gaspiye yon grenn alimèt ou genyen pou yon chabon mouye tande frè m. Paske yon jou w ap bezwen grenn alimèt sa pou pase l nan fènwa pou limen yon balèn, ou p ap ka jwenn li. Ou tande sa m di w la? Ou wè konsèy m ba w la? Yo menn, met gason sou ou, al dèyè yon lòt fanm. Ou tande sa m di w la? Yon konsèy m ba w tande frè m. M pa prèt anpil. Mèsi anpil pou konsèy ou. Men pa gen pwoblèm. Ya. M ap panse a sa w di m.